M pa gen pou m ba w manti. M pa gen pou m ba w manti. Si m pa t la, si m pa t la, m t ap konprann mwen la. 11 è cheri. 1 è di maten pral 2 zè m anndan la. Cheri m di w m rive bò, m rive e sa 11 è 30. Se sa m ap di w, sa pa gade m. Ou konprann? M pa an favè w. M pa an favè w, m an favè pwomotè. Ou konprann? Sa pa gade m. Ou konprann? M konprann ou fache. M pa vle moun ap bay manti. Tande, wè cheri, ou fè sa k depann de ou. Ou vin eskize w oprè don piblik ke w dwe on pwogram. Ani, Ani, e fanatik ou m ye. Tande, tande, tande m, tande m. M vle w tande m. Ou wè nan lavi a, nan lavi a, nou tout fè erè. Men nou tout gen chans yo ba nou yon dezyèm chans. Se pa pwomotè a, se mwen. Pwomotè, cheri tande, tande m cheri, tande. M do w bann chans paske m renmen w. M renmen w tou cheri. Ou tande? Hello YouTube, sa kap fèt? Byenveni ankò sou chanèl paw la pou yon nouvo videyo, yon lòt epizòd nan zen yo. Ebyen nou gen Annie ki gen poul tal jwe Ench, ebyen pandan Annie sou wout la, Annie te jwenn anpil difikilte kotel te gen yon machin ki te fè aksidan, yon machin bare wout la, sa fè Annie pran anpil tan poul rive nan pwogram nan, ebyen pwomotè a te fache anpil. Annie gen anpil sajès, malgre lap eksplike moun Ench yo difikilte li te genyen nan wout la ki fèl pat rive a lè. Malgre sa moun yo fache. Moun Ench yo nou sipoze konprann atis la paske li eksplike nou poukisa li te rive anreta nan pwogram nan. Malgre Annie pale avèk anpil sajès ak pwomotè a, ebyen pwomotè a li menm li tap pale avèk awogan. Ebyen fanatik Annie yo fè konnen pou jan yo wè Annie saj ansanm avèk pwomotè a, yo pa panse pwomotè a tap aji konsa ansanm avèk Annie. Mezanmi fè Annie gras, pa lapidel konsa. Wout la te bloke vre, Dondon se yon wout anndan. Li te nan yon Nissan blan. Mwen te nan yon machin wouj ki te dèyè machin li te monte a. Lè pou yo pase nan wout anndan yo te panike. Yo te panse se te pyeje moun ki t ap montre yo wout la t ap pyeje yo. Sa fè machin mwen te ladan l lan pa t ka avanse. Lè yo vin deside avanse, yo rive yon kote perèz fè yo kanpe. Epi machin mwen te ladan l lan pase devan. Apre sa yo swiv mwen pou nou sòti sou wout la ankò. Ebyen sa se yon moun ki te sou wout la kap eksplike kòman sa te pase. Annie twò saj ak ayisyen sa ka anpechel gen yon gwo karyè nan mizik. Map gade Annie kap rabesel devan yon ti pwomotè Ench akoz li rive anreta pou bal la. Malgre sa misye pa pran koulè, kèm fèm mal wi. Staff kap jere Annie an se yon ti staff. Gen bagay lè yo rive se nou ki pou pran devan. Sa montre aklè nou pa gen okenn lidèchip pou jere atis la. Bann pwofitè. Si nou pran nan yon blokis nou dwe rele pwomotè a pou n di sa nan lide pou kalme piblik la. Mwen map toujou renmen Rutshelle paske rebèl sa menm nonl ou site fò li sotew, ale vwa pou ta rele sou li. Kote ekip atis la, pou jan atis la ap pale ak moun yo, yap fèl sa, bagay konsa se ekip atis la ki pou te jere atis la. Atis la te dwe nan otèl ap dòmi, nou pa ka ap fè yon moun sa epi kamera sou fi a. Gen atis nou pa tap menm wè pwent soulye yo. M pa bezwen diw menm sant atis la nou pa ta pran. Pou moun nan ap pale ak nou nan nivo sa, atis la santil menase nan ekspresyon vizaj li, ou wè sa. Ekip Annie an lagel twò lib. M pa rayi Annie, jis Jis kilè mezanmi, sa pa bon. Si moun nan prezan e prezante nou, li eksplike nou sa k pase a, pou nèg la ap pouse men atis la konsa. Ekip Annie an si nou pa ka fè travay la demisyone. Epi li rete fanatik. Lè w fanatik ou dwe toleran, ou dwe renmen atis la. Ou la pou pwoteje l tou. Ebyen anpil fanatik Annie pa kontan pou jan pwomotè a pale ansanm avèk Annie malgre nou wè Annie ap pale trè saj ansanm avèk pwomotè a ebyen pwomotè a li menm lap rele sou Annie lap pale avèk awogan li pa vle pran koulè malgre Annie eksplike l kòman li te an difikilte nan wout la pou l te rive nan pwogram nan. Bay avi paw nan espas kòmantè di kisa w panse, abone ak chanèl la siw poko fè sa, pataje l avèk yon lòt zanmi pou rete konekte avèk nou e se la nap mete fen nan videyo sa, babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.